a piti jodi. M pa ba ou l piti non. Bon, m ba w tout sa m pa ba w l piti. Kafe a tèlman chè. Pa gen anyen ki pa chè nan peyi sa. Menm gaz m pa ka achte m fè kafe a non. W ap di m li chè. Sa w gen la? Non, m pa gen anyen non. On prèch m t ap tande nan Shalom, Lentespri manke pran m. Yè swa m ap tande Miskaden k ap preche nan Shalom. Lè Miskaden fin preche, Jezi preche, dòmi tou pran m. Hey! Dòmi tou pran m. Yo! Yo, vin la men! Vini men! Men la! Men misye ap vini. Men misye ap vini anlè a. Mesye n ap fè kòb, n ap fè kòb sa la a pi wi. Sa plat. Kòb paspò sa la. Konsa, nou pa pran kòb, okenn kòb kache, ban mwen kòb la, paske nou te ba w pri an deja, konbyen kòb ou genyen? Ok, wi, se yon kòb 3 wi, mwen mache avèk kòb pou 3. Pa pitit mwen an, pa madanm mwen, alò, pa mwen an. Ok, donk kòm Junior avè tout di, donk pa pwoblèm. Kòb sa ou gen la, ou pa gen kòb 3 paspò. Wi. Ebyen, m pa konnen. Bon bagay nan 5 jou, e garanti gen nou menm, wè nan zòn nan la, e nou ki bay pi bon paspò. Wi, mwen yo aprann mwen sa. Se Ti Wil Ti Ransè. Yo aprann mwen tout bagay, wi. Mesye Ti Wil, nou fon kolabo. Ebyen, sa k fè ke mwen tcheke nou, m jwenn de moun ki ban mwen enfòmasyon de nou. Ebyen, demen si Dye vle, n ap ba w randevou menm kote a la. Wè la, ou gade byen wi, bò poto a. Wi, se pa yon ti. Ou konn nimewo nou, ou konn nimewo nou. Wi. M ap rele nou, n ap ba w paspò. Men, e de n ap ka ba w anvan, wi. Pa w la, pa madanm ou. Wi. Ok. Swa pa w pa w la avèk pa pitit la, oubyen pa w pa madanm. Mèsi davans. Donk, permettez-moi de m'exprimer en langue maternelle. Wi. Kisa li di mwen? An kreyòl n ap pale avè w. Donk, an fransè l ap di w li, men paspò la, e w ap jwenn li. Wi. Jedi. Jedi. Kòm se twa. Disi demen se n ap gentan ba li l. 5 jou, 5 jou. Non, demen, demen. Konbyen de paspò? Nou gen 3 paspò n ap bay. Nou gen 3 paspò n ap bay. Nou vrèman angaje. Apati de, bon, apati de madi. Donk se paske nou konprann nou. Dimanch. Lendi, apati de lendi. Apati de lendi n ap ba ou l. Ti Ransè, se kamarad mwen. Ok. Nou t ale menm kote, donk se mwen se ajan anndan. Wi. Donk se paske mwen te nan wout lan. Wi. Nou fè ti pase, nou fè ti pase la, donk nou di n ap tann nou paske nou trè prese, nou trè angaje. Ok. Donk nan 3 jou. Nan 5 jou, lendi. Wi, nan 5 jou, nan 5 jou. Oh, mèsi. L ap vrèman bon mwen paske m bezwen, m bezwen l trè. Mesye, o gad on peyi m ap viv non. Peyi a pa gen travay. M te gen gwo komès wi. Kounye a gade ti kafe m ap vann. Lavi. Monchè machann, piga w janm gade sa Bondye fè pou w pran figi Bondye pase anba. Wè w t ap fè sa, ou pa konnen kisa sa te vle di. Men wè w t ap fè yon gwo biznis, wè w desann nan sa, sa se travay Bondye. Pa wè yon moun k ap kritike w pou sa w ap fè a pou w di konsa, a, w ap kite l. Kontinye ap fè afè w, priye Bondye pou w sòti nan sa w ye a. Oh. Demwazèl sa sanble a yon moun mwen konèt. Ban m avanse. Bonswa, m ka ede w? Kòman ou ye? Oh, detektif ou ye? Kòman? Men poukisa w oblije reponn mwen rèd konsa a? Men non, ou jwenn mwen nan yon lari ou vin frape m. M reponn ou jan m vle. Ou pa sonje m? Sonje w. Tèt mwen pa gen yon kat memwa ladan l non. Se pa ou k rele Dasou a? Wi m rele Dasou. Sa Ok. Cool. Ou sonje nou te deja kay mèt Gervy ansanm? Men nou pa t tèlman twòp. Ou te gen yon granmoun ki te rele Tamara. Epi tou, jou sa w pa ka pa sonje. Jou lè ou te pran gaz lekòl la, ou pa sonje yon demwazèl ki te ba w sitwon? Oh! M sonje. Oh! Pitit, kòman w ye? Anfòm. Mwen la ak Jezi. E sa moun pa ka anfòm? Vizaj ou pa sanble sa non. Pafwa aparans yo konn twonpe. E ou mwen k ap limen sèlman. Mwen menm sè m? Ya. Non, moun m ap tann la, m kanpe la lontan m pa ka wè l. Byen petèt e chans mwen m te kontre avè w, sa fè anpil tan wi. Sa fè lontan vre wi. Ou vin gwosi tou wi. Kòman sa pitit mwen? M te pi gwo estrès peyi a k fini avè m konsa, ou pa wè eta m? M pa kwè non. Lè m te gwo w pa t konnen. Oh waw. Ebyen ban m nimewo w non. N ap pale. Ok, m ap fè sa. Nou bon! Nou pa fè, nou pa fè ti Will. Hey! Ti Will, nou bon, nou bon. L ap tann nou lendi. Hein? Kòm sa e pa badi ba nou. Aswè la, nan bouzen rèd chèch. M ap gouye. Oh, Ti Will, bon, nou pwoblèm pou ou. Non, n ap separe nan baz. M pa ka jwenn li. Sa k ap fè m konsa? M santi m nève la. Pral transfere w nan yon mesaje vokal. Tanpri, fèmen. Kiyès sa? Moun nan lage m tande m deja pa sou san m deja. Sa gen la cheri? Kòman sa m gen la? Ou pa fache? Pa chita kote m non epi tou. Poukisa? Dat ou mete m chita la. Eskize cheri, e pa fòt mwen. Eskize cheri, e pa fòt ou. E pa fòt mwen. Kòman e pa fòt ou a, se pa fòt ou e fòt mwen. Ah, yon bagay m t ap fè avèk yon moun devan la fè m mal. Ou pa t konnen w te mete m chita la? Konnen m te mete w chita la cheri, men e pa fòt mwen non. Ki pase menm? Sa w fache a? Pa menm pa fache a. Pa manyen m. Ah cheri, poukisa w fache a menm? Pa menm pa fache a non. Pa menm pa fache a. Ok. Konbyen fwa m di w pa rele m, pa ekri m depi m lakay mwen? Ou manke fè m pran nan cho avèk Jennifer wi. Men cheri, m te vle sa pou tande w men pa sa yon pwoblèm non. Franchman. M ka rele w men si toutfwa m anvi tande w. Èske m ka pase yon jounen m pa tande w, yon sware m pa tande w? Fò m rele w m konn kijan w ye, fò m konn si w manje men. Men rele m nan e Jonifa, lè w rele m kounya la kòman m ap fè pran apèl la? Sa m ap fè? Fò w konnen ke relasyon nou an pa ofisyèl, fò w konnen m gen mari. Ok m konn sa men cheri ban m di w, si toutfwa lanmou an vrè, si toutfwa w renmen m, e mwen m renmen w m pa wè ki pwoblèm ki genyen non, pa gen pwoblèm pou gen lòt nèg non. Pwoblèm ki genyen an se lè ke w rele m epi mari m la, kòman m pral fè pran apèl la? Sa m pral di? Hey pitit hey avan ou pèdi m kwè m kontre avèk tifi tifi ki rele Dasou an ou pa wè kiyès tifi tèt li kwòt tèt li te kwòt m di tèt li kwòt Ok ti penpèch lan ya epi cheve l tèlman Sa fè depi lontan l manfouben. Pitit o. Kounye a pa gen manfouben ankò non sèm. Se cheve siwo, se bèl pitit. Bon ti fi sa menm bon preske ele preske tout elèv yo tout kouche. M pa ka wè l. Pitit o, m te e konsa m te renmen a yon ti nèg li te pase l pran l nan men m tou wi. Ou pa manke pa ka wè l pase m non. Kanmenm m te salye l wi. Epi tou, ou wè la yon ti tèt wòb pitit. Sa a pa ka sa pa ka pa tcheke l ap tcheke kote l kanpe a. Sa a pa p kite bouzen. Ah. E lè l mouri l ap kite. Si l te konn jan m rayi l pitit, li pa t ap janm kite m wè l ankò. Bon si m te lafyèv m te pase pou sa lontan. Se sa m fè nan ka sa. M pa abandone non paske m renmen w. M pa di w abandone, men pa rele m se mwen k pou rele w, se mwen k pou ekri w. Cheri chak ou di m wap rele m wap ekri m, m konn fè nenpòt 3 jou m pa janm tande w. Èske m ap fè jis li? Cheri ban m di w yon bagay. Ou se zanmi Jennifer. Met nan tèt ou, si yon jou ke li ta bare m ansanm avè w, sa m ap fè? Sa n ap fè? Cheri, m di w sa deja. Si toutfwa ou renmen m ak tout kè w, mwen renmen w ak tout kè m, m pa kwè sa ap yon pwoblèm non. Si, byen okontrè, si l ta rankontre mwen ansanm avè w, m t ap pi kontan. Ah, ou t ap kontan? Wi, m t ap kontan lè l rankontre m ansanm avè w, nou te ka fache, nou ka gen move kominikasyon. Cheri, kot balè w t ap pot pou mwen, bebe? Oh oh cheri, ou pa ka ban m plis love avan, sèl sa ki enterese w nan mwen? Ah cheri, sa w ap di konsa menm? Bon, w konnen ou menm k ap pwòch mwen epi w ap di sa menm. Malgre sa cheri, pa bliye se mari m k ap ban m tout sa pou m ka ba ou, e nan men l m ap pran yo. M p ap dakò pèdi mari m pou mennaj mwen non. Ebyen cheri, pa di sa non bebe. Ou konnen ou k ap pwòch mwen menm epi w ap di sa. Ebyen oke. Fè rapid, ban m sa. Kòmanse ban m sa. Ban m sa. Sa m di w piril pa la menm. Ebyen misye pa la, w ap jwe kou ak mwen menm. Depi w tande ti ransè nan vil la, piril lan e menm nèg yo, e nou menm menm nèg yo. E respè sa m ap chache. Ou wè telefòn sa baz? Telefòn sa, men sa m ap fè w fè. M ap gen randevou avèk manzè nan kwen anlè a. Nan kwen. Pa devan lòt bò, bò baryè a, bò baryè wouj la? Wi, kote w konn wè m nan. Telefòn sa e telefòn mwen li ye baz. Ou konnen w se yon nèg ki fòkè frè m, pa bay tifi a kou non frè m. M p ap ba l kou, ou konnen bon nèg. M ka teke tèt li. Men ou menm m ka pran bagay tou. Kèt, yo, nou te sav non papa. Ou wè telefòn sa menm? Lè w ap moute kò a, m ap fè w pran l pou l ka pa sispèk yon bagay. Ou konprann? Men kenbe m wi, kenbe m wi. Pase men yo, m bezwen bay ti fanm nan telefòn nan. Ou konnen men nèg bezwen met rad menm bagay sa yo. Ou konprann? Nèg bezwen met rad sou yo men. Shit. Ou konprann? Yo, ou wè sa menm? Sa. Fò w pridan avè l. Si yo mare m a sa. Yo p ap mare w avè l monchè. Kòm se yon fo li ye, fo li ye, mete l bò tèt ou pou wè si se fo li ye. Sa pa yon bon bagay monchè, yon bout bwa mwen. Yon bout, pa gen pwoblèm. Kisa m fè ankò? Ou konprann? W ap rive baz, m defann ou aba. E kounye a w ap pran nan? W ap rive menm. W ap jwenn mwen chita nan kwen ansanm avè l bagay sa yo. Ou konprann? W ap jwe kon w ap jwe kon epi w ap friz nou. Manmzèl ap gen kòb sou li pase manmzèl gon kòb l ap pot pou mwen. E telefòn nan tou menm. Ou konprann? Ebyen oke. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Moude menm. Cheri ba li l non oh. Ba li l non. Ou menm yo. Jwe sa pit, jwe sa pit frè. Bon sa, fout. Ey cheri vini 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 vini. Cheri. Sa menm se fè kè sote menm nèg la gentan ale menm. Cheri yo pran tout bagay mwen yo wi. Ah cheri mwen sa menm bon nèg la gen zam sou li menm sa m te ka fè menm. Menm defann ou pa chèche defann mwen. Cheri kisa m te ka fè nèg la pral tiye mwen avèk zam menm hein. Sa m pral di Jonifa. Cheri vini pi enpòtan ke sa wi menm. Ann ale menn ann ale. An gad si m pa jwenn yon moun ki devan ann ale.